Mwen antre nan bitasyon an, m pral jete dlo pou lwa yo. Gade m antre kay Desalin o, m pral jete dlo pou lwa yo. Desalin pa etranje, Desalin pa etranje o, pran kam nan bitasyon. Ayibobo tout moun, bosal bosal, nago naya, pi wouye, pi koupe, pitit djab la, Jean Jacques Dessalines. Jodi a se 20 septanm 2023. Donk, mwen pase nan jou sa a, se pa pou m vin di bòn fèt ak papa Dessalines. Dayè, ewo pa konn fete nan lagè. E anplis, sur le plan historique, fò m ta malonèt pou m ta vin enkarne manti sa a nan tèt moun k ap swiv Nagonaya, ki konn Nagonaya nan kad batay l ap mennen an, pou ta di Dessalines te ne on 20 septanm. Donk sa se fo. Donk n ap pwofite nou menm antanke bosal remèsye Jovenel Moïse ki te chwazi on jou prensipal pou l te selebre lavi de Dessalines. Donk Jovenel, e fò m ban nou yon ti istwa tou piti. Donk paske Jovenel Moïse se nan konfyolo tou avèk la franc-maçonnerie, nèg yo te gon bagay yo te mande misye pou l te kapte enèji de ogou de Dessalines. Enben se lè sa nèg yo pral fè soti yon arete le 17 septanm 2020, epi le 20 septanm pou nèg yo fè ofisyèlman Dessalines, e le 20 septanm kòm, 20 septanm kòm jou ofisyèl de Dessalines. Yo panse yo ta pral kapte enèji Dessalines nan, men jou sa a, vèt la te mal pase, bosal yo te gaye wonn nan. E wonn nan te gaye ki vin pèmèt depi 3 zan, chak 20 septanm, gwo seremoni ap fèt nan lòj Pòtoprens, gwo seremoni ap fèt anndan legliz katolik, menm Vatikan, atravè pòt sa a, pou y ap chache nanm Dessalines. Byen konte, mal kalkile. Nou, bosal yo pran 20 septanm lan pou yo onore lavi de Dessalines, e loksidan p ap janm ka jwenn lavi, p ap janm ka jwenn nanm Dessalines. Sa enposib. Pa gen, sa p ap janm ka fèt ann Ayiti. Pou loksidan ak jeran l yo jwenn ogou de Dessalines. Nou ouvè yon pòt, bosal yo kapte l, yo pran l, epi yo konsève l. Viv Ayiti, nou p ap trayi, nou p ap obeyi. Frè m ak sè m yo, m ap pwofite fè yon ti pale de kanal la, ki trè enpòtan. Gen anpil moun mwen konnen k t ap tann mwen, moun ki ekri m, moun ki rele m, moun k ap voye mesaj ban mwen, Nago, kilè w ap di de twa mo sou kanal k ap fèt nan Rivyè Masak la? Sou kesyon kanal la, m klè sou li. Se pa òm mistik la k ap pale la. La sa se enjenyè sivil la k ap pale la. Antanke yon òm de la syans. Sa fè m tris. Paske, jodi a ou gen yon pakèt moun k ap fè espirityalite, yon pakèt moun ki di y ap fè vodou, se yon pakèt inyoran sur le plan technique et sur le plan professionnel. Mwen menm m kondane, avèk tout nanm mwen, ak tout fòs mwen, antanke yon vodouyizan chevwone, k ap batay pou yon lòt vodou, k ap batay pou yon vodou striktire, yon vodou ansestral. Mwen kondane tout fòm de pratik rityèl malonèt ki al fèt sou fwontyè la. La spiritualité vaudouex pa konn fèt nan show off. La spiritualité vaudouex pa konn fèt avèk kamera. Men la spiritualité vaudouex li fèt an sekrè. E m ap di n sa klè jodi a. Tout presyon nou wè Dominiken ap bay, lè n ap fè seremoni mistik ap di nou fò n deplase la, pa fè l la, y ap rele ajan BSAP di nou deplase, se paske nou pa Ayisyen. Paske si n t ap fè seremoni vre, nou konn kilè pou n te fè seremoni. E pèp ayisyen, jodi a, kèlkeswa nèg mistik ou fanm mistik ki pran wout kanal la, y al chache vizibilite. Paske mwen m di n sa sensèman, si le vodou ap met tèt ansanm pou rezoud kriz ki gen la a, sur le plan mystique, pou repouse Dominiken, nou p ap menm bezwen tout vodouyizan sa yo. N ap bezwen 40 nèg ki nan simityè. N ap bezwen lè nan tout kav ki genyen yo. Epi nan on jou, tout Dominiken tounen zonbi a on fyèv kote yo kanpe a. Sa sèlman sifi pou fè Dominiken fè bak. Tout nèg k ap vini ap fè seremoni, se show off k ap fèt. Se fè medya wè yo pou kapab moutre yo se òm mistik, pou kapab moutre y ap batay pou peyi Dayiti. Men antanke enjenyè sivil, sa m vle di. On kanal pa ka fèt konsa. Se vre pèp la moutre volonte yo, ke yo anvi viv, yo ap soti de la République Dominicaine, de tout lòt peyi k ap ba yo, y ap chache viv pou kont yo, yo fon aksyon. Men n pa gen Leta. Si n te gen Leta, ou t ap gen Leta ki t ap pran responsabilite l pou voye yon komisyon teknik al chita a pèp la, pou di, a, kòm mwen wè nou kòmanse yon lit, lit sa pa ka kanpe ankò, m ap voye enjenyè, m ap voye idwològ, m ap voye agwonòm, m ap voye tout fòm de teknisyen ki lye ak sa n ap fè a, pou vin ede nou. Men se pa parèt nou t ap parèt vin fè videyo, vin di pèp la m pote solidarite. M wè anpil politisyen k al lòt bò a. M wè anpil òm mistik. M wè anpil òm dafè k al lòt bò a. Mwen anpil ajan e sekirite an Ayiti, k al lòt bò a. Kisa yo pote? Sa k pote siman, sa k pote de twa fè, bay bòs mason fon kanal. Fon kanal ou pa etidye presipitasyon dlo a. Fon kanal ou pa etidye debi dlo a. Fon kanal ou pa fè etid sismik kote dlo a pral pase a. Ou pa etidye lè dlo a an kri, ki malè, ki dega li kapab fè. Donk se yon kanal k ap fèt san okenn dispozisyon syantifik. Donk sa vle di ou pa gen moun nan peyi a vre, tout moun k ap vin pran pòz yo renmen Wanament se rayi yo rayi Wanament. Paske si w te renmen Wanament, se moun konpetan w t ap met ansanm avè yo pou pèmèt kanal la byen kanalize. Paske lemond ap ri nou, paske yo di se yon gwoup gang, yon gwoup teyoris ki pran yon dlo an otaj, se sa Abinader ap mache di tout kote. E banm di nou sa tou, nou kreten, e timoun nou ye? Poukisa nou gen tout dlo sa yo? Si nap fè yon revolisyon pèp ayisyen, mete nanm sou nou. Nou poko prè pou nou batay avèk la Repiblik Dominikèn. Poukisa? Batay pa konn fèt san zam. Batay pa konn fèt san tèt ansanm. Lè nou tap fè lame endijèn, se tout nèg ki te reyini ansanm zam a la men. Pou nou te fè 18 novanm 1803, se zam nou te genyen. Epi nou te gen dyab dèyè do nou. Dyab dèyè do nou, zam nan men nou. Nap tire, yap tire, nou paka pran. Avan yo sot voye nou tou mouri anfas bandi nan Kanaran, jodi a ou panse yap fè yap voye nou al touye tèt nou anfas lame dominikèn? Yo kraze lame nou, yo detwi nou. Kou fini yo kraze espirityalite nou, sèl fòs nou te genyen pou nou te reziste. Epi kounye a yo voye nou al mouri. Poukisa yo pa te voye nou al nan rivyè 3 rivyè pito? Pou nou te ka awoze, nou te al nan 3 rivyè, pou nou te ka al awoze Jan Rabèl, nan Bannann, Gwo Mòn, Pòdepè. Poukisa nou pa t al nan rivyè Pon Sonde, nan rivyè Latibonit lan, pou nou te ka bay flèv la dlo, pou ban nou diri? M pa kritike rivyè masak ke nou pran ladan l lan, paske wi li pase sou Ayiti, men konfwontasyon an poko, nou poko prè pou n fè l, nou poko ka goumen ak vwazen an, paske nou poko prepare. Nou se yon pèp kretyènte, yon pèp zonbi ki pa gen kenn nanm sou nou. Nou pa ka batay toutan nou pa konsyan nan nanm. Se sa pou nou konprann. Batay la dwe fèt avèk tèt. Jodi a kanal la gen moun dè do l k ap pouse nou al kote nou prale a. Pou y al fè masak sou nou ankò yon dezyèm fwa. Mwen m pa vle masak la. Men mwen vle pou nou toujou kenbe volonte sa a. Bon nou di pa gen pwoblèm kanal la ap kontinye men fò n gen moun teknik ansanm avè nou e fò n gen leta ki pran responsabilite l tou nan ka sa a. Paske akò rivyè masak la se yon akò entènasyonal. Se yon akò ant leta ak leta. Nou fè premye pa a, fòk leta akonpanye yo. Si yo pa vle akonpanye nou, donk kòm se rivyè masak la k pwoblèm nan, se dominiken k ap ban nou pwoblèm, nou pral pran l 3 rivyè, yo pa ka ban nou pwoblèm. Nou pral pran l pon sonde, yo pa ka ban nou pwoblèm. Nou pral pran l nan grandans, yo pa ka ban nou pwoblèm. Se sa m te vle di pèp ayisyen. Nagonaya trè pwochènman pral retounen. Bonsal bonsal m ap vin nan mouda yo. Bonsal bonsal.